Senyè, kounye a nou apwoche devan twòn ou, Senyè Dye Toupwisan, avèk peyi Dayiti, un pays que tu as choisi, un pays ke ou konnen, peyi ke ou gen, ke zye ou fikse sou li, peyi, Senyè, ke je ou fikse sou li, peyi, Senyè, ke ou plase nou, peyi kote legliz ou plase. Ah, oh, alelouya. Peyi kote legliz ou plase, peyi kote legliz ou plase, pozisyone. Ebyen, Senyè, kounye a nou apwoche devan twòn ou. Senyè, piske pa t gen fòs ki te ka anpeche Jezi resisite, pa t gen fòs ki te kapab anpeche Jezi resisite, wòch la te woule, pa gen pèsòn ki te woule l. La pierre qui détache sans le secours d'aucune main. La pierre qui détache sans le secours d'aucune main. Kounye la, nou kòmande se pou pyè sa kapab frape tout fòs ki bloke peyi sa. Se pou pyè sa kapab woule sou tout fòs. Ay, ay, ay. Tout fòs ki bloke peyi sa. Tout fòs ki tankou estati ki kanpe anfas peyi a. Dans le nom de Jésus de Nazareth. Se pou pyè sa, la pierre qui se détache sans le secours d'aucune main, kapab aji nan lè sa, Senyè. N ap mande w tanpri, Senyè Dye, ou va desann pami nou, desann nan mitan peyi sa, desann nan mitan pèp ou, au nom de Jésus de Nazareth, du nord au sud, de l'est à l'ouest, au nom de Jésus de Nazareth, ou va etabli wayòm ou, e pandan wayòm ou ap etabli, dans le nom de Jésus, ou va pirifye peyi sa. Ay, Senyè, m santi ou gon bagay espesyal w ap fè nan peyi sa. Senyè, nan ane, nan jou sa yo, nan jou k ap vini yo, nan segonn ki pral vini, nan minit ki pral vini yo, nan jou k pral vini yo, ou pral fè yon bagay terib. Nan jou k pral vini yo, ou pral fè yon bagay terib. Senyè, m ap mande w tanpri, Senyè, ou va pase sou teritwa. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Oh, alelouya, alelouya. Senyè di nan pawòl ou, kote m mete pye m ou ban mwen l kòm eritaj. Senyè di nan pawòl ou, kote m pozisyone, ou ban mwen l kòm eritaj. Senyè, pandan w ap netwaye peyi sa, Senyè, tout sa ki pa bon, tout eleman jenan, à la manière du peuple d'Israël, anfas Siyon, wa dè Amoreyen, Senyè, se ou kraze Siyon, ou kraze Og, wa de Bazan. E Senyè, m ap mande w tanpri, tout advèsè ki kanpe anfas Ayiti, m ap mande w kapab aplani yo dans le nom de Jésus. Tout advèsè ki kanpe anfas peyi sa, m ap mande w va kraze yo dans le nom de Jésus. Se pou pèp sa triyonfe. Nou bouke koupi, nou bouke soufri, nou bouke pase mizè, yo bouke imilye nou, yo bouke pou sa n pa ye. Ayisyen pa sanble anyen, Ayisyen pa gen imaj, Ayisyen pa gon bòn imaj. Tout kote n pase, nou pa sanble anyen. Senyè, se pa nou, se dyab ki fè sa. Ay, se dyab ki fè sa. C'est un ennemi qui a fait cela. C'est un ennemi qui a fait cela. C'est un ennemi qui a fait cela. Senyè, kounye la, m ap mande w tanpri, ou va kraze fòs demon, ou va kraze fòs ènmi, dans le nom de Jésus. Kounye la, Pè, ou va kraze fòs ènmi, tout fòs ki kanpe anfas nou, tout fòs ki bloke nou, tout fòs ki mare delivrans nou. Au nom de Jésus de Nazareth, legliz deklare, se pou fòs sa yo tonbe, dans le nom de Jésus. Mwen viv de kè k ap libere, m ap viv de moun k ap dechene, m ap viv de Ayisyen k ap dechene. Ay, nou sispann, ay, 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 n ap dekay, gon lè n ap kanpe, gon lè n gen pou n kanpe, pou nou chante la gloire de Dieu, paske Ayiti restore apati de jodi a, apati de jodi a, mwen deklare, se pou pèp sa gon lòt imaj, se pou pèp sa sispann soufri, se pou pèp sa sispann pase mizè. Senyè, m ap mande w tanpri, ou va etabli w nan tout teritwa, dans le nom de Jésus. Tout kote mwen menm, tout kote pastè Deli, tout kote pastè Romy, tout kote legliz la pa ka antre, m konnen w ka antre l. Senyè, m ap mande w tanpri, ou va mete dyab deyò, mete ènmi deyò, mete advèsè deyò, mete eleman jenan deyò, tout sa k pa bon pou nou, o non de Jezi, legliz vin mete w deyò. Mwen di w. ban m teritwa, sa se teritwa m li ye. Mwen di ban m teritwa, sa se teritwa m li ye. Mwen di w ban m kay la, mwen di ban m peyi a, mwen di w ban m peyi a, mwen di dyab ban m peyi a, mwen di ban m peyi a. Sa se peyi legliz, sa se peyi Bondye, sa se peyi pèp Bondye. O non de Jezi de Nazarèt. Oh glori, alelouya. Mèsi Senyè paske w ban nou teritwa sa. Senyè, tout kote nou kanpe se teritwa. Nou deklare teritwa sa se pou nou. Teritwa sa se pou ou Senyè. Se ou ki ban nou teritwa. Paske ou di tout kote nou ye se teritwa n. Senyè, kounya m ap mande w tanpri, ou va delege dè zanj pwisan pou kapab vin mete deyò tout fòs malefik ki mare moun, tout fòs malefik, fòs madichon, fòs divizyon ki etabli sou teritwa sa, fòs povrete ki etabli sou teritwa sa, fòs kriminalite ki etabli sou teritwa sa. Kounye la, Senyè, ke san w netwaye e ke kounye a, Senyè, n ap tann yon Ayiti tou nèf, n ap tann yon Ayiti reyèl, n ap tann yon Ayiti pwisan, n ap tann yon Ayiti ki sispann koube, n ap tann yon Ayiti ki sispann libe, ki sispann imilye, men yon Ayiti ki libere, o non de Jezi de Nazarèt.